M gen nouvèl pou nou. Wi. E, kòman nou ye zanmi? Mwen menm n ap gade la, oh, chalè, chalè, chalè. M gon nouvèl cho mwen pote pou nou. On nouvèl cho. Mwen se Wodlen, nèg Jakmèl. Pou m pale byen, m se nèg Lamontay, tou pre nou an la, anwo, zòn Lakwa. M gon nouvèl m pa vle kenbe l. M pa vle lòt moun bay li avan mwen. Mwen menm, avèk gwoup mwen, avèk ekip mwen, nou pote yon mizik pou ou k rele Pèp la ap kriye. Anvan m al pi lwen, oh, souf mwen, oh. Anvan m al pi lwen, fò m di nou, Pèp la ap kriye a, se yon mizik ki pran sous li nan yon lòt mizik ki rele Nanm mwen ap kriye, ke Sandy Almazor te lage bay pèp la sa fè kèlke mwa. Mwen menm, lè m tande pèp la ap kriye, un cri de désespoir, un appel au secours! Mwen di Dalen, ki se yon gwo kolaboratè, yon zanmi, sa l panse si nou travay yon lòt mizik, kote nou montre aspè sosyal, aspè sosyo-kiltirèl nan mesaj sa. Pandan n ap di Sandy mèsi pou mizik Nanm li ap kriye a, n ap pwofite di w ke mesaj ki gen nan Pèp m ap kriye a, c'est un message de toute une nation. Se pa sèlman yon mesaj a un niveau individuel, men se le message du peuple haïtien. Nou rive yon kote, nou pa kapab ankò. Nou bouke! On n'en peut plus! Ensekirite, koripsyon, pwoblèm nan edikasyon, fatra, labou, lavi chè, nou pa kapab ankò. E se sa k fè, avèk mizik sa, ke n akonpanye avèk yon videyo ke gen anpil gwo tonton gason ki travay ladan l, tankou Ti Lanp ki te pran tout sèn yo, tankou Fred ki te fè montaj la. Nou pote videyo a marye avèk mizik la e m swete nou ede atis sa ki gen bèl ti vwa pipirit sa ki rele Joemy, ede l chante l, paske mizik sa se nanm nou tout. Se nanm nou tout k ap kriye, se pèp la k ap kriye. Nou rive yon kote, nou di nou pa kapab ankò. Donk zanmi, m p ap di plis. Al tande mizik la, al gad videyo a. Darlin avèk Joemy ap ba w plis detay. M pa gen anyen ankò pou m pote pou ou, m ale. Se te zanmi w, Rodelin Almazor, ki te pote ti pwojè sa pou ou. Pèp la ap kriye. Mèsi. E m ale wi. Mèsi anpil.